Nou genyen men ribrik. E nan men ribrik sa nou genyen pou jodi a, se ke nou chwazi 5 bèl medam pou ou. E anplis de 5 bèl medam yo, nou pote yon bonis tou. So, dèfò, n ap di w ke nou pral demare avèk men ribrik. Sa nou genyen kòm tit pou men ribrik, se ke 5 bèl fanm ayisyèn k ap chante, men ki pa pase nan HMI la. Alò, rezon ki fè yo pa pase a, se petèt ke yo petèt pa vle vwa, yo pa vle pataje. Yo ka pa vle pataje. Si yo pa vle pataje. Èske yo konn chante tou? Yo konn chante, yo bon, men malerezman yo pa pase paske yo ka petèt pa vle pataje. Paske lè w pa pataje. E ki pataje live lan? Fèmen pòt ribrik la! Franco Lucci, fèmen pòt, Franco Lucci, fèmen pòt ribrik la, Franco Lucci. E pa live la, paske lè w pa pataje, paske nou konnen kòman Ayisyen fonksyone, alò, lemond, kòman lemond fonksyone, se ban m ma ba w. Sa di, ou vle pase, si w vle pase, enben gen negosyasyon ki pou fèt. Piske w pa negosye, sa vle di gen bagay ki pa ka fèt. Nan men ribrik pou jodi a, ankò yon fwa de plis, n ap kòmanse avèk senkyèm moun nan. N ap kòmanse pa òd dekwasan. N ap fè 5, 3, 4, 3, 2, 1, epi n ap bay bonis lan. Nimewo 5 nou genyen pou jodi a, nan 5 bèl fanm k ap chante nan mizik ayisyèn nan, men ki malerezman pa pase paske yo pa vle pataje, n ap demare toudabò avèk Queen B nimewo 5. M ap kite w le swen pou w kapab gade Queen B, pou w wè l anfas ou, epi pou w kapab ou menm fè jijman pa w. Toutan n ap di konsa, o nèg sa yo tout ap pale moun mal, y ap pale moun mal, yo pa renmen w, yo joure w. Jodi a nou vin pote bon ti bagay pou ou, ti bagay swa, rilaks, yon fason pou w pa fache avèk nou, paske nou pa renmen w fache avèk nou, paske nou ta renmen w toujou la anba cho a. Nou te prezante w senkyèm moun ki se youn nan moun k ap byen chante anba cho a, I mean, k ap byen chante nan mizik ayisyèn nan, men ki malerezman pa pase, daprè mwen menm, men paske yo pa vle negosye, yo pa vle pataje. Si nou pare ti mesye, m pral lage. Èske n pare? Nou pa bèbè? Nou bèbè? Franco, Cheri, m pa tande. Nou ka poze w ti kesyon? Alèz, oh, ki jan? Ok, lè w di mwen, m konn Queen B trè byen, e m aksepte avè w. Lè w di yo pa aksepte pataje, yo pa aksepte share la, pataje e kisa? Enben, e ban m m a ba w li ye. Ou konnen, ou konn kòman Ayisyen fonksyone. M ap fè sa la a, e mwen ki gen fòs nan men m. Lè m di fòs, m ap pale de fòs lajan, fòs popilarite. Lè w ap pale de pwomotè. N ap pale de pwomotè, jisteman. Enben, li. Ki pa ba w pase. Ok, li menm nan sistèm, menm lè w al lekòl, ou gradye, pou jwenn yon travay, se mizè. E li konsa nan sistèm pa nou an Ayiti. Men nan mizik la, li ankò pi. Pi ankò. Paske lè w ap chante, si w vle, ou vle pase, gen de tretman kòmsi, gen de tretman ou bezwen jwenn, men moun k ap ba w pase a, li bezwen tretman tou. Men moun sa yo konn chante. Fò w trete l. Menm lè w konn chante. Mwen menm It doesn't matter. Ou mèt konn chante tankou Wosinyòl. Mwen m pa pral fè l twò long, mwen m panse sa ki enpòtan se pwodiksyon an. Ok. Pou mwen menm, m panse depi pwodiksyon an bon, yo pa ka bare w. E sa rive, sa rive byen, byen, malerezman, sa rive. Enben, n ap pase pa 4 la, Francky. Nimewo 4 nan jèn fanm k ap chante nan peryòd la la a, ki konn chante, byen konn chante, men ki malerezman pa pase paske yo pa vle pataje, ankò yon fwa de plis, n ap pran Tamara Suffren. Tamara Suffren, madan Timèt. Tamara se yon jèn chantez, yon bèl chantez ki konn chante. Kote ke si w ap fè yon konsè ou envite Tamara vin chante, m garanti w ap jwenn bagay pou zye, bagay pou zòrèy. Men malerezman ki pa rive atenn apoje li, paske jisteman li ka petèt pa vle pataje. Ankò yon fwa mesye, si nou pa gen anyen n ap di pou Tamara Suffren, paske nou estime ke li pa pase paske li pa vle pataje, men m ap kontinye avèk nimewo 3. Menm mwen l trè jèn tou. E kesyon pou ou Franco Lucci. Go ahead. E sou Tamara Suffren an, mwen menm m kapab di premye fwa m tande non an, Tamara Suffren an. E èske moun sa yo yo menm yo vann tèt yo, yo vann tèt yo an sans de pwodiksyon ke yo pwodui tèt yo? Paske pafwa e fòk ou rive sou yon pwomotè, fòk ou rive sou moun, fòk ou rive sou lapiblik pou yo konn kiyès ke ou menm ou ye. Èske atis la li vann tèt pa l nan domèn pa l, nan anviwònman pa l? Paske mwen m te yon atis tou, e m te konn vann tèt mwen kanpe anba snow, ap vann CD, ap lage postè m e tou sa. Èske li menm atis lan li vann tèt li an premyè? Bon, e vann tèt la, se, ou te di bon mo a talè a, w ap pale de pwodiksyon. Pwodiksyon, sètadi ou byen, sa w ap fè a, pwodiksyon yo bon, yo rive sou moun, Petèt ke gen yon moun ki ka bezwen ba w espas pou pase, men gen yon lòt moun ki ka deside l di, m p ap bay entèl pase paske m te pwopoze entèl tèl bagay, entèl pa t, li pa t aksepte, so dèfò pa gen mwayen pou m kite manmzèl avanse. Si n pare ti mesye, n ap lage. Nimewo 3. E avan nimewo 3, Bogòs, ou te poze kesyon sa avan. E gen moun ki di, e Franco Lucci fò klè, kisa ke li menm, w ap pale de fi, atis, medam yo, kisa ke yo pa vle pataje an? E yo di yo vle pou ou klè. Bon, pataje, bon, nòmalman. Kraze? Kraze, kraze, e kraze li, kraze. Rèd, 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 mèt la. Kraze aksidan? Yeah, kraze, ay, rèd, rèd, rèd. Nice, rèd, rèd, mèt la. Hey. Oh. Ayisyen, ayisyen, alò, nou pran ayisyen paske se ayisyen ke nou ye. Men nou konnen ke. Lè yon atis rantre nan studio, mesye, li pèdi nwit, li ekri mizik la, epi apre sa, pou l pase, l oblije kraze. Men Joly trè konsa. Kraze a, non, non. Talè, Bogòs, kraze a ki vle di, e atis fanm ke yo ye, e ki vle di fò yo bay bout anba, bouboun nan, fò yo aksepte bay sa. E fò yo kouche, fò yo fè sèks pou yo kapab pase. Mesye, nou konnen peyi nou an trè konsa. E ma. E pa peyi nou an? Non, petisyon pa fèt pou peyi nou. E sa ke le, mizik lan, e entertainment lan, tout bagay, e sa ke le, menm nan, kòmsi pati etranjè la konsa li ye, fò bay bagay la. Enben se sa k fè m di w, nou menm kòm nou pa. Tout moun ki pase yo bay yon bagay? Non, e pa tout moun, nou pa fè majorite. Most of them. Most of them. Most of them. Bon, paske mwen menm, e Franco Lucci, n ap kontinye. Si nou fini avèk diskisyon yo, mesye? Wi, mesye Francky. Ok. N ap kontinye avèk nimewo 3. Nimewo 3, jèn fanm k ap chante la, k ap byen chante, men ki malerezman pa pase, daprè ankò Franco Lucci, nan men cho, ki se le pouce justement. Nou genyen Fatima Altieri. Fatima se yon bèl demwazèl ki konn chante. M wè manmzèl k ap chante devan m deja. M te, yon lè m te fè mat, m wè manmzèl k ap chante nan yon bèl ti konsè ki t ap fèt. Manmzèl efektivman t ap byen chante. Men, pou mwen, Fatima pa ateri nan nivo ke l te dwe ateri a. Se petèt ke paske l pa vle pataje. Ankò le mo pataje, paske m ap repete mo pataje a, paske si moun nan gen de bagay li pa aksepte pou l antreprann yo avèk yon tèl, yon kèlkonk moun k ap fè, k ap deside, se li, paske l konnen li gen mwayen, paske ki finans kòmand, moun ki gen kòb nan men l k ap depanse a, se li k chèf. Sa di, m ka pwopoze w tèl bagay, ou pa aksepte, ebyen, si w pa aksepte, kote w ye a, la w ap rete. Definitivman. Nou la, nou dakò. Alò, nou pa oblije dakò. Nou wi, nou mèt ale. Ok. Nou pral lage nimewo 2 a paske, jisteman paske apre nou fin soti nan 5, 4, 3, 2, 4, 3, jodi a, kounye a nou rive nan nimewo 2. Jiskaprezan, Franco Lucci ap pale de medam k ap byen chante, k ap byen chante, yo pa ba yo pase paske yo pa pataje. Yo pa pataje. Alò, le mot partager. Nan men cho. Nan men cho. Nimewo 2, jèn fanm k ap byen chante, ankò yon fwa de plis, trè byen chante, kèlkeswa kote yo pase, si w ta mete 5000 moun chita la, chita m ap pale, nan yon sal byen antoure avèk de jan de byen, ok, y ap chante, tout moun ap byen kontan, men malerezman ki pa pase, ki pa pase, ki pa atenn apogée a, ki pa atenn somè a. N ap di Tafa. Tafa Mi-Soleil, se yon jèn demwazèl ki gen apèn 23, 24 an, k ap chante nan stil Emeline Michel, Carole Demesmin, jan de bagay konsa. Men Tafa, konparativman avèk dòt atis, m pa vle di moun ki pase yo, se paske yo aksepte pataje non. Ok, m pa vle di moun ki pase yo paske yo aksepte pataje. Men petèt ke yo menm gen yon bagay petèt ke yo ka pa fè, ki fè ke yo pa atenn apogée yo oubyen somè yo. Nou di Tafa se nimewo 2 pou moun k ap byen chante ki malerezman pa pase. M te nan yon ti deba avèk zanmi m, frè m Delor. Nou t ap pale de sa ant mwen menm avèk Delor. Delor di Tafa te jwenn viza, li monte vin jwe Ozetazini. Kounye a m te poze Delor kesyon sa pou m te di l, èske se lè yon moun jwenn viza sot Ayiti monte Ozetazini vin jwe ki di ke w pase? Pou mwen non. Pou mwen non. Mwen menm, Tafa nan wout la toujou. Nou ka di l pa pase pou mwen. Li poko mûr ase, e si m ap di mûr ase, m pral konpare l avèk Misty Jean, e Darline Desca, Rutshelle, pou m site sa sèlman. Manzè, li nan wout la toujou, l ap vini, nou poko ka mete l nan kategori moun ki pa pase yo. Bon, pou mwen, pandan m ap pale avèk ou la, pou mwen, pandan m ap pale avè w la la, nan ki lè l ye la? 5 è 45 minit nan men cho, jodi samdi 5 mas 2022 a la, li pa pase pou mwen. E, eskize wi, nan 22, 23 zan, Ayiti, w ap chante, ou jwenn kontra pou vin onore Ozetazini, bagay ki pa fasil. E monchè, ou sou bòn wout pou pase. Ou sou bòn wout, daprè mwen menm. Bon, wi, wi, ou byen di, wi, li sou bòn wout pou li pase. Sa vle di nou poko ka di l pa pase. Ann espere ke li pase. Alò, n ap pale nan tan aktyèl la. Nou ban m yon ti mo rapidman. Ou akòde m, Fakolucci? Go ahead, go ahead, go ahead. E Tafa. Tafa se yon atis an deyò de tout lòt atis medam yo ki diferan. E nan sans ke nou kapab mete Tafa an sans de Yole Derose, nou kapab mete Tafa an fas sa, nou kapab mete Emeline Michel de Tafa. Tafa pral gen pwoblèm si ke anviwònman l an sans de management pou jere Tafa. Menm jan nou te ka pale de D-Perfect, Tafa, se konsa ke nou kapab jere Tafa. Si ke y ap mal jere Tafa, yo mete Tafa nan sans de konpa a la, ke tout moun la konpa, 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 Tafa ap mal pase. Tafa merite sware espesyal. Se sa Tafa, paske Tafa li menm, li sosyalize l nan sans sosyal. Tafa se moun ki kapab chante rasin e tou sa, kilti, men depi w mete Tafa nan sans konpa a la, kote tout bagay ap fèt, tout sware, Tafa ap mal pase. Yo dwe anviwone Tafa nan sans pa l. Se sa ke m kapab di. Ok. So, nou rive nan nimewo 2. Nimewo 1. 1, 1. Ok. Alò, n ap pale de fi, jèn fi k ap byen chante, men ki malerezman, ki pa pase paske yo pa pataje. Yo pa pataje. Nimewo 1. Nan 5 medam sa yo, nou chwazi Annie Arlette. Alerte. Ok. Annie Alerte. Ki pa pase paske, jisteman, li ka petèt pa vle pataje. Annie, tout moun wè ke Annie ap chante nan yon rejis ansyen, paske li toujou chwazi mizik ansyèn tèl ke Magnum Band, ansyen Tabou Combo, Dieudonné Larose. Dieudonné Larose. Se nan sa yo manmzèl, you know, se nan rejis sa manmzèl rete. Tout moun wè lè manmzèl ap chante bagay sa, te bagay On bèl vye fanm, wi. Trè, trè, trè mèveyez. Ok. Men malerezman, ki pa pase pou mwen, ankò yon fwa de plis, paske manmzèl ka petèt pa vle pataje. W ap wè manmzèl fè anpil featuring avèk lòt djaz oubyen lòt atis, men ki petèt pa pase daprè mwen menm. Mesye, si nou dakò, nou dakò, si nou pa dakò, nou pa dakò. Ale. Mwen, m wè Annie Alerte plis ke tout lòt moun nou di m yo. Ok. Paske m wè Annie Alerte le plus souvent, li toujou on stage. M pa, wi. Jan w sot di a, m wè l a Magnum Band, m wè l a Dieudonné Larose. Epi m wè l ap fè kèk bèk, m pa, ou panse ke li pa pase pou ou menm? Sa se daprè mwen menm, ankò yon fwa de plis. Dakò. Paske nou fon, nou gen yon ribrik la anndan emisyon sa, oubyen anndan show sa, ki rele Men Cho. Se, li pa angaje pèsonn lòt moun, ok? Se jis yon segman anndan show a pou n pote yon sòt damizman pou moun k ap gade yo. Gen moun k ap renmen l, gen moun ki p ap renmen l, sètènèman. Sa k bèl la, Tania di si l atis, li t ap pase kanmenm. Bon, antouka, n ap tann Tania. Se mwen Binaz, m t ap fache anpil. N ap tann Tania pou l pase. Tania di si l atis, li pase wi li menm. Binaz, ou p ap pran pòz ou sezi, kòmsi ou pa konn Tania. Non, mwen m gentan reponn. Binaz reponn. M gentan reponn, m gentan reponn tou. So, Franco Lucci, ou toujou gon degi. Nou gon degi. Franco Lucci gon degi. Pale avèk nou, Franco Lucci. Nou gon degi, jisteman. Apre ke nou fin chwazi 5 medam pou ou ki konn chante, daprè mwen menm, ou dimwens daprè tout gwoup la, nou estime ke medam sa yo konn chante, yo konn sa y ap fè a, men malerezman ki pa pase nan HMI la, paske jisteman yo ka pa vle pataje. Nimewo 5 ke nou te genyen pou ou menm, se te, si n sonje avèk mwen, mesye, e m ap rekòmanse. Nimewo 5 ke nou te genyen, se te Queen B. Nimewo 4, se Tamara Suffren. Nimewo 3, se te Fatima Altieri. E nimewo 2, se Tafa Mi-Soleil. Answit, nimewo 1, se Annie Alerte. Kòm lò nou fin bay tou lè 5 lan, nou gon ti bonis ke nou pote pou ou, paske ou konnen Ayisyen renmen degi. So nan degi a, sa nou te pote pou ou kòm degi, nou te pote Vanessa Désiré. Vanessa Désiré, ou menm ki nan mizik, w ap konnen Vanessa te fè mizik a Rutshelle, li fè mizik a Wendy, li fè mizik a Toby. Li fè pou kont li tou. E pli resamman, li fè mizik avèk Harmonik, ki sot chante mizik ki rele M pa ka separe nan plas Jessie Who. So, Vanessa Désiré, se li menm.